se manman pitit ou ye, ou konn fè pitit pase tout moun. Kounye a, ki konsèy ou bezwen nan men doktè? Men sa, ou menm di w yon bagay, sa w chèche a la w p ap jwenn li. Okontrè, men la m pa nan ni diskisyon ni pa nan dyalòg. Dayè lòt jou w soti, ou pran pitit ou, w al achte pakèt lèt pou pitit ou, w al achte manje pou pitit ou, m te gentan di w, m te, ah sista, menm lèt sa w pral achte yo, se yo bay mwen wi, prefere ke w t al nan wi, yo ta ba ou yo. Non, wi, mwen menm te kisa? Ou wè m sanble moun ki ka al chita nan ofis wèlfè, ap pèdi tout jounen m nan wèlfè pou yo ban m yon ti mamit lèt, pandansetan papa pitit lan gen mwayen? Se pa bagay pou kite moun. Kite mele m, mwen menm di w pa gen tan, m pa pral sipliye moun ap mande kras. Ala, talè a, telefòn ap pede sone la, m di w telefòn nan. Non, mwen kòmsi sa m ap pase yon tan, m ap pase yon tan avè w, se telefòn nan. Frè, m relax, m pa vle fè move san. Piga se kèk nèg ou genyen k ap rele w la ou twòp paske w la avè m Nadia. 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 M rele w 3 fwa pou m di w sa Nadia. Nadia, m se yon nèg ki jalou anpil wi. M se yon nèg ki jalou anpil wi baby. Ou konn bagay w ap fè. Ou konn bagay w ap regle. Èske m konnen, m sonje konsa se madanm mwen te konn fè m. Pafwa lè l lakay la, li met telefòn li sou silans. Ou mèt wè ti kout flach, ti kout limyè ap bay nan telefòn nan. Kòmsi ou pa janm tande son lè telefòn nan bay son. Bon ou wè ti limyè, ka wè ti limyè ap fèt, pa janm met telefòn nan fas ba. Kòman w pral fè ale? Kisa w pral di yo? Se matant ou vin pran wèlfè? Ok, ann ale, seri. Ou pa, nou pa ka pwouve. Se sa moun la pa ka konprann. Ou nan yon peyi etranje, ou pa konn lwa peyi a. Ou pa vle l ale. Non, men fòk w tande Rico, paske bagay ou ka pral vin di la pa fè sans. W ap vin di konsa, oh si m te ka al nan wout. Si m te ka al nan wout, se yon bagay m konnen ke se tan nou nou pral pèdi. Nou pral pèdi tan, yo pral di, oh ma ou fè tan kòb, oh ou pa kalifye. Moun sa yo depi w ap mande yo, yo panse yo ka fè nenpòt ki avè w. Kijan ou menm nou pèdi mari nou, kijan l prale a, kisa l ye pou pitit la? Ah bon ok, seri, seri. Kijan l prale Rico eksplike m, paske genlè Jessica pase lè w ap pale ak Jessica ou genlè pèdi nanm ou. Ok cheri, m konprann ou, m konprann tout sa w di yo. Alright, but pa gen mwayen, tout bagay n ap diskite ou di sa se yon diskisyon. Ki diskisyon genyen? Sa vle di mwen menm depi m pale se diskisyon m fè. M pale de yon moun li. Men w pa wè Jessica kanpe devan w la. Kisa m fè la? Tou lè de n ap pale anpil. Se sòti m ap sòti Rico kote m ye la. Non men w pa wè sa l fè a li. Li fin di w wi l ap bay pitit tete. Jessica se yon jwèt l ap jwe avè w. Se kon w pran pèp ou ye wi. M di w genyen pwoblèm sè Sizèt la gen dwa ap domine w, ou gen yon pakèt pwoblèm sa pou te fè w pa t fè, e gwo kou w pran ki fè ke ou gen pwoblèm nan men pa pase m, pa pase m. Kiyès ki te konn ap mègde sè Sizèt nan kay la? E pa w te konn ap mègde l? Se ou ki te konn ap mègde l, ou te poze malerèz la viv. Hein? Kounye a sè Sizèt ale, tout moun ap di sè Sizèt ale, sè Sizèt se jenès, se sa Rico di m, se sa mwen te vin di w. Yon sèl bagay, bagay la gen lòt bagay dèyè l, sa pou di e pa konbinezon a Rico. Sa pou di se pa konbinezon a Rico ki fè Rico al koze a Sizèt, ba Sizèt 1000 dola, montre Sizèt li gen lajan, fè Sizèt leve l ale, kounye a pou nou te ka avili l devan w. Sa pou di se pa konbinezon a frè. Papa, kòman ta pou sòs, konbyen fwa, ebyen papa, kòman pou fè byen, ou pran pou kèk jenès, e pa manyen m, ou pran pou kèk jenès. Sa moun konn ap fè pa pran pou menm moun nan. Si w viktim de yon bagay pa kite fè w viktim de li. W ap vin pale anpil nan tèt mwen, o telefòn ap sone m pa ka pran l o e lòt nèg sesi sela. Fè m bagay konsa ankò tande, m pa renmen sa. Ou konnen, jan pawòl la di a, chak kòn a dlo cho, lè l wè dlo frèt li pè. Se sa ki rive m la. M vin yon ti jan, akoz bagay ki rive m nan, li vin difisil pou mwen pou m fè moun konfyans. M pa ka fè moun konfyans ankò. Non, jiskaske moun nan pwouve m, ban m yon prèv di kontrè, m pa kapab fè w konfyans. Ki pwoblèm nan sa? Padone m. Non, non, bagay sa non, m padone, m fè tout bagay sa yo. W ap pran m, w ap pran m pou sa fanm, pou sa fanm ou konn ap fè yo. Jessica woule, se sa m ap try pou montre w. M pa di w Jessica te konn kilè n ap tounen, men pliske kounye a nou rive, li deside te bay pitit lèt, li t ap pran pòz manman l, li deside bay pitit lèt, timoun nan grangou, Kounye a pou l pran pretèks se paske nou pa t di l li t ap soti se sa k fè kounye a l ap soti pa nou. Non, sa se pa, sa se pa. Mwen menm cheri, m toujou kanpe sou desizyon m. Se ou k ap niche dèyè jiska nou pa bezwen lèt. Ok, ok, kisa w vle fè kounya? Wa lèt, se nan makèt yo vann li, pitit mwen p ap soufri grangou poutèt Jessica pa vle ba l lèt. Men kisa doktè an di w? Ok. Li di w? Doktè a pa, m te deja di w sa doktè a te di. Ok, men. Timoun nan pa oblije tete, sa se chwa pa w. Ou toujou di m ap fè diskisyon, mwen aksepte. Men jiska mentnan doudou pitit la an bòn sante, li pa gen pwoblèm. Li pa gen okenn pwoblèm. Kontinye fè sa n ap fè an. Kontinye, bon, si ke fi an kanpe sou esteral l ap fè stil, kounye a m ap niche Jessica bay timoun lan, pandan se tan yo vann lèt nan stò. M pa di sa, e pa menm bagay lan. Poukisa ou gen pou rete tande, ou gen pou rete, sa sèlman m di w ou gen pou rete. Paske si w panse se tyoul ou m ye la, se domestik ou m ye anndan lakay ou a la, anben cheri ou twonpe w. Non, m pa domestik. Mali. Love you papa, love you. Ou wè li? Ou wè li frekan? Èske w wè frekan? Pou fè pitit la, ou prèske pa ka fè timoun nan konfyans. Hein? Kounye a li di w l al travay, li gen dwa pa al travay la. Lè w tande yo di w y ap travay konsa, yo gaye. Lè konsa li dwa so bitch, hein? Li gen dwa jis anba l ap, se lè yon malè rive timoun nan w ap tande timoun nan te byen lwen. Hay! Gen de bagay pou wè wi. Gen de bagay pou wè. Nadja kòmanse fè tèt mwen cho. M santi se depeyize m ta depeyize tèt mwen. Hein? Ou pran lòt la wi. Ou pran lòt la w al Georgia, w al chache l pou l vin fè yon ti vi ansanm avè w. Li pa wont. Hein? L al dèyè frè Rico. L al dèyè frè Rico. M ap poze tèt mwen kesyon, hein, èske se pa Rico t te al koze avèk fanm nan? Ki te nan yon relasyon avè l, se mwen ki ka di l tout vye mo ki genyen, m pa asepte ni ou ni Rico di fi a jenès. Oh papa men blag wè vè gran bagay la ekri nwa sur blan bagay la ekri nwa sur blan ke sa l ye tout prèv ke l fè paske l konn ap pale avè m m pa menm sonje konn rekòde anyen lè w la l ba w yon pawòl lè w pa la l ba w yon pawòl li menm ap maltrete ap pale w mal ou ba l 200 dola w ap di w ap ba l 200 dola e la m te ye gen anpil bagay anba je m la yo pase. Nadia, lè w kanpe w ap di se jenès la, e ou menm kisa w ye? Sa w ap mouvman sa w ap regle la ki mouvman l ye? Yon tifi ki leve li di papa l l al travay a sizè di maten, ki antre nan yon chanm gason, oswa nan yon makrèl, oswa nan yon otèl, fè nèg la stoupizi l, brital, lè l antre nan kay la, li santi wen, li santi gason, li santi pi gason. L ap plede, se nan travay li soti. Papa. Men gen fanm ki te gen dwa rive nan pozisyon ou rive an, ki vin nès, k ap fè gwo lajan epi kounye a ki pa wè m ankò oubyen k ap bat pou yo, ki tounen flannè, ki ka konprann ke flannè yo ye epi yo gen lòt nèg sou mwen, bagay sa a. Mwen te ka fè menm bagay la tou. Èske w wè e sa m di w? Non, non, ok, ou pwouve m ke papa w ki t ap rele w. Ok, m pa gen pwoblèm, sa fè m di w pa gen. Non, èske w wè e sa m fè, kote ke m ap fè lajan m avèk 45 dola lè 1, èske w wè sa m fè? Dayè se yon nès mwen, m te ka pou moun k ap fè pi gwo lajan pase m, pi plis lajan pase m, men m pa bliye w, m chwazi la avè w kounye a w ap di sa. M ta ka pran doktè la ki te pati a pou kont mwen la. Mwen menm ki fin fè wout pou repere lekòl pou ou. Ah sispann rakonte bagay fè wout peye lekòl la, m konn sa. M konnen w te ede men te toujou dwa de mwen paske e te fòt ou. Papa m pa t janm di ke m pa t ka peye lekòl pou mwen non. Sonje sa, papa m pa janm di sa. Se pou pa menm bezwen repete pawòl sa. Bon, lè te gen lakademi, te sispann peye lekòl la pou ou, pa vre? Mari w. W ap pran pretèks ke ou pa bezwen la, Rico k ap kenbe w la. Ale Jessica! M di w sa plizyè fwa. Sonje frè Philippe vin la pale avè nou, pa vre? Kisa? Men moun nan ap di l pa bezwen m, li pa bezwen nou la pou ap niche dèyè l sa. Gade Rico se ou k ap niche pou Jessica, m pa gen tan pou Jessica mwen menm. M pa gen tan. Bay ou menm frè Philippe ap di nan sa biznis nou. M pa met Jessica deyò. Mwen di, m ap di l nan figi l. M pa pè moun mwen menm. Mwen di Jessica konsa, si l ap vin di m se ou k fè l rete la, pòt la louvri, li ka ale. Sa vle di, ou menm w ap vin pran pretèks mwen pa imen. Non, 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 ou di m pa imen. Ou di m pa imen, m ap mete Jessica deyò. Ou kwè Jessica di w li gen kote pou l ale. Melissa, Li gen kote pou l ale, moun sa pa di. Jessica ret la, m ap tounen di w sa. Kòm mwen wè w pa konprann li, e ou pa konn sa sa vle di manman, ou pa konn sa sa vle di pitit ki sot anndan E ou konn sa vle di. M pa konprann. Kòman sa, papa? Ki sant sa w gen la, Nadia? Men papa, m sot travay, nòmalman m gen sant lopital. Nadia, sant lopital ou genyen? Ki sant m genyen? Jezi Mari Jozèf. Nadia, sant sa k sou ou a, se sant lopital li ye. Ki sant li ye ankò, papa? Ki sant pou l ye? Sant lopital m sot, m sot fè yon jounen, m fè yon 12 èdtan ap travay. Sa, ou wè? M gen sant lopital m menm jan avèk malad, avèk lòt moun m ap bagay yo. Nadia, tann dat w ap travay nan lopital, chak lè w antre la pou m pa ta ka kon sant lopital avèk sant moun ki sot anba gason. O papa, m pa renmen sa, pa fè m sa. Pa fè sa. Pa fè sa. Kòman m sot anba gason an, papa? Papa, papa, si m te sot kay gason, m t ap di w sot kay gason. M t ap annik kanpe klè, m di w sa. M t ap di w men kote m soti, men sa m sot fè. Ou se yon tifi rizèz. E sa k fè malè ap rive w. Ou wè yon timoun rizèz. Poukisa m pa rete pou m ta bay pitit tete pou li? Se paske lè w ta pral kay doktè, èske w te di moun Jessica ann ale pou al tande sa doktè ap di de timoun nan? Se bagay sa m ap di li kwa, sa pa gen rapò pou wè a anyen. Se Rico k t ap flate dèyè w pou te bay pitit la tete. Mwen menm, mwen menm jan m te di non. Se Rico k ap flate dèyè w toujou pou ba l tete. Ok, m arive aksepte, men kounye la ou toujou nan tout sa w fè, w pran pretèks, ou toujou prèt a fè tout bagay pou moun, epi lè lè a rive pou fè, ou vin avèk yon kondisyon. Pa t gen kondisyon la. Rico pa t gen kondisyon avè w pou w te bay pitit tete, apre sa n a di w tout kote n ap. Non, pa t gen bagay konsa, Jessica. Men ki kondisyon m mande w? Sof ke mwen menm mwen gen wout mwen m prale, m gen bagay mwen. Non, se pa sa w fè. E pa konsa l senp. Jan w pale an kòmsi la plis ke nou pa di w nou t ap, o lè n t ap soti a pitit, nou pa di w nou t ap soti a pitit. Èske w te di m ann ale? Èske w te di m ann ale pou m al tande sa doktè ap di? Èske konbyen fwa pou m ba l tete? Kòman pou m fè, kòman m pa fè? Ou pa di m anyen. Kijan bon o. Mwen menm ki te konnen kisa m t ap fè Nadia. Ay Nadia pa ka banm manti, m se papa w poukisa w ap banm manti la hein, m se papa w poukisa w ap banm manti. M ap rele l ankò. Nadia men telefòn nan ap sone, men telefòn nan ap sone Nadia. Pa okipe w non, ou pa vin banm presyon la non. W ap vin banm pwoblèm. Alo? Papa! Men papa, men papa, ou konnen mwen menm san mete. Papa, ou konnen travay mwen, m ap travay nan lopital mwen yo, ap vini rele m konsa papa. Nadia, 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 m konnen ou te di m al travay. Lè konsa se lè w te sipoze lage. Hein? Kounye w ap di m e nan travay m ap rele w la, yo ka revoke w nan travay. Hein? Ou yo revoke w nan travay. Ou gen pwofesyon, ou pral chache yon lòt travay, m se papa w. Si m gon difikilte m ka rele w, sa k pou di w se pa yon pwoblèm mwen genyen. M gen dwa gon pwoblèm wi. Se yon pwofèt ou ye avèk sa. Lè l rale fil sa ou leve men sa ou leve pye sa ou se pwofèt. Se yon pwofèt ou ye. Paske si m fin di w, te gon diskisyon m te di Jessica p ap bay pitit mwen lèt. Ok. Nou pale anpil, se li k pi bon lèt, se si, ok m vin rive aksepte. Dakò. Kounye la, kisa Jessica pral regle ki si enpòtan? Pitit lan, tande, ou fin di w ap bay timoun nan lèt. Lèt la se pi bon. Se nouriti timoun nan se konsa l manje. Ok. Si l di l kounye a pitit la bezwen lèt pou l di konsa, oh, li pa di w li gon bagay serye l pral regle non. Ou wè, si l te di, ah, bòfrè, m gon bagay m pral regle la, m pap ka rete non, m pa ka konprann. M gon bagay, ou pa tande sa l di w ki pretèks li ba ou? Oh nou pran pitit nou, nou soti depi maten, nou pa mennen, sa se rezon an ki fè l pa bay pitit la lèt. Ou pa wè sa se yon pwoblèm? M dakò, men, tande, sa l di an gon pale verite. Mwen dakò gade m atò. Bon si m gen pou soti m pa ka soti? Nou pa konn a ki lè n ap antre, nou soti nou pa di l ki lè n ap antre. Oh èske nou te di l? So, si n ap soti kounye a, se dwa m pou m di, silteplè, èske m ka rete? Ah men wi se sa m di w menm, m pa di w te konnen non Rico. Ok. Ou refize tande tou men. Men poukisa diskisyon sa la? Mwen, m pa. Malè rive l, m rele w nan telefòn, m ap pale avè w, ou di m ou nan travay. Ok, m te gen dwa pa nan travay. Paske premyèman, lè w nan travay la, gon bri nan travay la. Ou pa gen bri nan travay la, dèyè w se silans. Sa vle di, ou te yon bon jèn gason, ou di w al travay, ou te yon bon jèn gason, ou t ap fè alsiyis, ou t ap gou yon bon jèn gason. Papa, ebyen, chak kote nan travay la gen menm bri, m gen dwa te deplase, m te deplase, m t al nan yon chanm pou m te ka pale ak paske m pa t menm gen dwa pou m pran telefòn. Epi papa, ou pa ka di konsa ke m gen sant gason. Si ke m ta nan gason, mwen m konn, m konn, m ta annafè avèk yon gason, m sot nan gason. M panse gason sa oubyen se nan yon otèl nou t ap peye, oubyen se t ap lakay li. Lè konsa m t ap gentan benyen, byen benyen, avan m vin la. Ou t ap, a vle di, M gentan konn sa pral soti nan gason ou ta pran pou m fè sèvyèt. Hein? Pou e sot, e, si sa se yon ouvè di m, ouvè bouch ou pou di papa, kòm ou di m sot nan gason, si m ta sot nan gason e ou m ta pran fè sèvyèt pou m sèvi. Paske ou frekan anpil. Ou frekan anpil, lè fini ou rizyèz. Ou ri, e sa fè ou wè lè tifi rizyèz. Yo, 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 matlòt ba yo zonbi, kout zonbi. Matlòt voye mò sou yo. Yo mouri tout vye mò nan lari a. Atansyon jèn fi. Kòm ou pa legliz ankò, ou pa fè chemen legliz. Menm lè w te konn al tout sa w te konn pran nan pawòl pastè te konn ap preche a, yo te konn antre nan zòrèy sa, yo soti nan lòt zòrèy la. Se paske ou pa t konn. Kite l pou moun ki bezwen, nou pa nan posesyon pou moun ki bezwen wè l fè a. Melissa. Ok, ok, ok. Tande, poukisa tout bagay ki genyen se toujou yon diskisyon li ye nan kay sa? Ok? Poukisa se yon diskisyon li ye? Ban m di w, epi youn nan bagay m pa vle, m pa, e sa k fè dèfwa w ap di m m ap kontrekare w avèk defansè w, se pa sa li ye. Yon moun ki al nan wik, se pa paske moun nan nan wik li ye, se paske bagay serye. M ka konprann ou pa vle ale. Bebe, bebe, cheri, tande, ou gen kòb la pou w achte l, ou pa vle ale, fine. Ou vle ale, fine. But, paske ou pa ale. Ou konprann sa m di an tou non, Rico? M konprann sa w di an. Non, ou pa konprann, paske w di yon moun ki al nan welfare. Tande, w ap fè kòb. Kòmsi welfare e konsa l ye, WIC la e konsa l ye, se yo just parèt voup pip, yo ba w lèd. Non cheri. An men se sa m di w, mwen menm Melissa plis ke m konnen nou gen mwayen. Nou pa pral aplike pou l, ok. Ok, nou pa pral aplike paske nou pa pral. Premyèman, si ou menm ou chaje lajan, ou chaje. An kounye la ou bezwen vin fè kominote mwen a Rico demen dèyè la.